E men wi, n ap monte la a. E mesye, bon, fòk asansè a ouvè wi la. Kiyès demwazèl sa ye? Kiyès li ye la? Vwala. E Wid ap pull up la, bagay. Asansè sa pran tan papa. Mwen e mak la m toujou pran pafwa paske lè m prese paske asansè a yon ti jan pran tan. Asansè a ti jan pran tan e. Y ap monte la. Vwala, e atis la k ap rive la nan studio nou, ap rive nan studio nou la. E vwala, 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 Woodler ki rive, vwala, e Fredly Jean Baptiste ou gen mikwo nan men w, se ou menm k avèk Woodler. Èske w tande nou Fredly? Fredly èske w. Wi, wi, 5 sur 5. Vwala, nou tande w trè byen. Mèsi. Fredly Takeover, e la nou nan backstage, Woodler ki rive e avèk yon bèl demwazèl epi genyen Biggy ki la tou. Fredly e Takeover. Ok, mèsi Guy Wewe, mèsi studio. Donk jan nou remake l lan, nou nan backstage Guy Wewe Radio a. Pa bliye, jodi a gen 2 okazyon. Premye okazyon an se anivèsè, selebrasyon nesans de Guy Wewe Radio a. Epi la dezyèm dè choz, jodi a se sòti ofisyèl videyo Mwen Beni ki se katriyèm chapit de Widler Octavius alyas Wid. Donk la nou avèk ekip lan, donk jan nou wè lan, e mesye yo te gentan, nou te gentan gade kòman ke l ap desann e Mercedes lan, kòman ke Wid avèk e manager li Biggy, epi li avèk on bèl fiyèt. Donk Wid, nou salye w, n ap di w byenvini nan backstage avan menm nou travèse pou n al swit nan studio a. Kòman w ye? Bon, Fredly, n ap salye w, n ap salye tout moun k ap gade, tout moun ki branche la. E ou konn bagay yo deja, ou konnen jan m di an, jodi an se yon gwo jou. Ou konprann nou gen de okazyon n ap fete la, se Guy Wewe epi sòti katriyèm chapit lan. Donk nou la menn, epi m panse ke talè la nou pral met lajwa antan fanatik yo, se yon bagay konsa l ye. Ok, enteresan. Biggy, bon, m konnen jeneralman ou souvan akonpanye Wid nan diferan sòti, nan diferan pwojè, ou toujou la, donk ou se pyès motris e Wid. Kòman nou ye frè pa m, sa k ap fèt? Nou anfòm frè m, nou anfòm. Sa pa gen manti ladann, paske e Wid antoure, Wid ankadre, se sa yo, yon staff ap travay. Lè w gen yon atis ou pa ankadre l, ou pa ba li sipò, m panse ke se kòmansman travay la sa. Dèfwa gen moun ki ezite, di kèt lage nèg la nan wout, bagay sa yo, non, nou pa fè sa nou menm depi 1 an edmi la nou kòmanse, kèlkeswa kote Wid pase, kèlkeswa kote n ap jwe, mwen toujou sipòte Wid, mwen sipòte l ba tout sipò ki genyen, mwen toujou la, keseswa an Ayiti, keseswa pati Sendomeng, keseswa nenpòt kote a, mwen toujou la paske rezon an, se yon bagay nou bati kòmsi ke pou n ale jiskobou. Dèfwa ka genyen mizantant, dèfwa gen bagay se Ayiti, se lòm nou ye, men sepandan nou toujou ankadre atis nou an. Ankadre a se ba l tout sipò. Se pa sipò lajan non, sipò moral. Ankadre l, ba l sa l genyen lè l pral jwe, fè l konnen sa l ben mwen m toujou la, m toujou prezan, w ap wè m toujou ankadre wi. E pa gen sèl moun ki fè sa se Biggy Records. Ke yon nèg ke yon nèg vle l ke w pa vle l, ou mèt fache w pou de, se Biggy Records, m toujou prezan. Sèl si ke Bondye m di gen dwa gen ka gen malad men egzakteman men gras a Dye nou toujou prezan, nou toujou la, nou ankadre wi. E Wid wè sa tou. Wid wè l ankadre. Sa plis, sa plis ke fanmi. Ou konprann sa m di w la? Li ankadre menn.